tande Letènèl di, lè w nan yon peryòd de tranzisyon, epi w gade w wè bagay yo vin pi difisil, ou gade w wè bagay yo vin pi rèd, ou gade w wè Satan atake w pi mal, se pa lè sa pou w kòmanse kriye, se pa lè sa pou w kòmanse dekouraje, se pa lè sa pou w kòmanse lage, se pa lè sa pou w kòmanse fè jèn pou w kite, men se lè pou, se lè pou, se lè pou, se lè pou. Aswè a mwen vin di, tout moun ki nan yon peryòd de tranzisyon, tout moun ki an otòn, Letènèl di w pouse. Ou menm ki lakay ou, Bondye di w pouse. Ou menm dyab la ap atake, Bondye di w pouse. Pouse dan lapriyè, pouse dan lapawòl, pouse dan la prezans de Dye, pouse dan la konsekrasyon, pouse dan la sanktifikasyon. Rale fòs ou di. Rale fòs ou di. Rale fòs ou di. Pouse, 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 pouse. Chache twa moun, chache twa moun, di pouse, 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 pouse. Pouse, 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 pouse. Pouse, pouse, pouse. Give me a little bit more volume on my monitor. Give me a little bit more volume on my ear. Gade yon moun di pouse, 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 pouse. Pouse, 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 pouse. Pouse, pouse, pouse. Mwen di pouse. Mwen di pouse. Mwen di pouse. Nou nan 40 jou de jèn. Nou nan 40 jou de jèn. Ou prè a. Ou priye premyè semèn nan, ou frape dezyèm semèn nan, ou frape twazyèm semèn nan, ou frape katriyèm semèn nan, ou frape senkyèm semèn nan, kounye a nou rive nan sizyèm semèn nan. Nou sèlman rete kèlke jou ki rete, Letènèl di pitit la prèske sòti. Letènèl di pitit la prèske sòti. Letènèl di rale fòs ou di pou. Kisa? Kisa? Ou menm ki dekouraje, ou menm ki pa kapab ankò, ou menm ki pa ka jene ankò, ou menm ki vle give up, ou menm ki santi w bay twòp, ou menm ki santi w envesti twòp, ou menm ki pa santi w pa twò vini, ou menm ki ta vle lage sa. Pouse. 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 Pastè Greg, lè w di pouse, sa sa vle di? Pastè Greg, lè w di pouse, sa sa vle di? Petèt ou gen dwa pa konprann kreyòl mwen an. Petèt ou se yon ti Ameriken ki fèt Ozetazini. Donk, ban m tradui pouse a pou ou. Pouse an kreyòl la, an anglè se push, ki siyifi pray until something. Pray! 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 Until something happen. M ap priye. M ap priye jiskaske sa chanje. M ap priye jiskaske gen yon tranbleman de tè. M ap priye jiskaske lang de fe tonbe. M ap priye jiskaske yon van soufle. M ap priye jiskaske kansè sa ale. M ap priye jiskaske fwaye m restore. M ap priye jiskaske onksyon Bondye desann. Rale fòs ou di pouse. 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 Leve, kòmanse mache nan tout kay la. Mache nan tout kay la. Rabakite beshakata. Rabababakata baya. An verite, sa k anndan w lan, avan 40 jou a fini, w ap akouche l. Gras ki anndan w lan, w ap akouche l. Pwomès ki anndan w lan, w ap akouche l. Ministè ki anndan w lan, w ap akouche l. Pwisans ki anndan w lan, w ap akouche l. Lòt nivo ki anndan w lan, w ap akouche l. Biznis ki anndan w lan, l ap akouche l. Transfòmasyon ki anndan w lan. Pray! Mache!